Toujou pou denonse fenomèn ensekirite a k ap pran chenn sou teritwa ayisyen an, anpil sitwayen te reponn prezan sou beton an ak apèl doktè yo jou ki te dimanch 7 mas 2021 an. Anpil sektè nan lavi nasyonal la tankou sektè andikape yo ak kèk estrikti nan sektè fanm te mete pye atè tou pou mande mouche Leta pou frennen machin ensekirite sa a ki pote ale doktè Ernst Pady jou ki te dimanch 28 fevriye 2021 an. Sou animasyon Kèk Jòk Sound, militan yo te boule anpil kawoutchou, lanse anpil pawòl piman bouk kont Jovenel Moïse pou mande l respekte atik 134-2 konstitisyon an. Manouchka Jules, ki se kòdonatris fanm vanyan k ap lite pou sove souverènte Ayiti, te pran lapawòl nan non tout fanm pou voye yon mesaj konsyans bay nèg ak zam k ap detwi lavi moun chak jou. Manouchka Jules te pwofite tou pou voye yon mesaj klè bay sektè boujwazi a pou mande yo sispann simaye zam anndan peyi a. Menm, fanm, nou vin defann lavi. Nou vin di 1, mesye yo ki avèk zam nan men yo, ti mesye yo mete zam nan men yo a, sispann tiye moun, sispann kraze moun, sispann zam yo ba nou an, se pa pwòp tèt nou pou n ap touye ladan l. 2, pou n ap di, mezanmi ti boujwa koupyon an, sispann mete zam nan men pitit pèp la. Nou pa ka gen kè pou nou retire edikasyon, nou retire lekòl, nou retire kreyon ak plim nan men ti mesye yo, nou ba yo zam. Ebyen n ap di ti mesye sa yo, pa okipe moun sa yo, se pou nou depoze lèzam, pou nou batay, pou nou libere peyi a. Sa fè nou menm, nou vin defann zantray, twòp san koule nan peyi a, twòp manman ap kriye. Malgre tout andikap ke yo genyen, se ak pankat nan men epi sou beki kèk andikape te reponn prezan nan mach sa a. Kèk ladan yo te reyaji nan mikwo laprès sou fenomèn ensekirite a epi mande Leta pou kreye pi bon kondisyon vi pou andikape yo. Aba kidnapin! Lè kidnapin, lè gen ensekirite, moun andikape a, se nan lari l chèche lavi l, se nan lari l chèche pen kotidyen pou l nouri fanmi l ak pitit li. Lè gen ensekirite, moun andikape yo pa ka pran lari, moun andikape yo pa ka jwenn lamanjay. E sitou, lè gouvènman sa pa rann nou anyen, nou gen pwoblèm lojman, gon pakèt moun andikape sou pis k ap mouri grangou, lojman, yo pa ka jwenn lojman. Nou mande jistis, nou mande lojman, nou mande sante, nou mande nouriti, nou mande tout bagay pou moun andikape yo. Sòti devan lopital jeneral, pase kafou Ayewopò pou monte sou Dèlma, foul la te vrèman pasifik pou rive sou plas Kanapevè, kote doktè yo te delivre dènye mesaj Nou montre aklè nou vle viv. Prezans nou pa santèn de milye nan lari a jodi a montre ke nou bouke ak kidnaping, asasina ak ensekirite. Prezans nou se lespwa, angajman n se oksijèn pou lavi boujonnen. Ayiti ka chanje, Ayiti dwe chanje e Ayiti ap chanje. Se moun ki fè peyi, se moun ki angaje ki fè peyi. You peyi kote kowonpi, kidnapè, asasen ak diktatè pa gen plas yo. You peyi kote moun ka viv nan diyite ak lapè. Konba sa a ke n ap mennen jodi a, li pa piti e lemond devan yon fè akonpli. Yo dwe konprann desizyon pèp ayisyen an. Lemond dwe fè pa dwe fèmen je l jodi a devan yon pèp k ap soufri. Lemond pa dwe fèmen je l jodi a devan yon pèp ki oprime. Lemond antye dwe tande kri pèp ayisyen an k ap di li vle demokrasi. Li p ap mache ak kidnapin. Li pa nan koripsyon. Viv lajistis, viv lapè ak linite. Jistis pou Padi! Jistis pou Padi! Jistis pou Padi! Jistis pou Miss Mentor! Jistis pou Mèt Mentor! Jistis pou Mèt Mentor! N ap remèsye tout laprès. Laprès pale, ekri, jodi a mesaj la klè. Nou menm nan sektè sante a, nou fè popilasyon konnen nou p ap konplis nan tout krim, ensekirite, kidnapin k ap pase nan peyi a. Menm jan n ap goumen, nan lopital yo, nan sant sante yo, nan klinik yo, pou moun yo gen lavi. Menm jan tou, fòk nou goumen nan lari a pou n akonpanye yo tou, pou n mande pou ba yo sekirite, pou n mande pou ba yo pwoteksyon, pou yo ka gen lavi. Paske nou menm, lavi popilasyon an, se sa ki enpòtan pou nou. Kit se nan lopital yo, kit se nan lari yo. Nou menm nou bouke, kit se lakay nou, kit se lè n ap mache, nan sant sante, nan klinik. Mezanmi, doktè pa di, se nan klinik li wi mezanmi yo pran l. E nan klinik li wi. Donk nou pa kapab ankò. E se pa sèlman sektè sante a ki konsène. E nou, se tout sektè ki pran nan kidnaping. Yo kidnape avoka, yo kidnape enjenyè, yo kidnape ti machann, yo kidnape polisye. Ou wè, dènyèman, yon chofè moto nou te wè yo pran, yo tire, yo tiye, yo boule. Yon timoun 5 an. Bon, nou menm nan sektè sante a, nou pa ka tolere bagay sa yo. E nou vle di kominote entènasyonal la. Paske jodi a la, se pa kanaval nou te vin fè. Nou vle fè konsa. Afè prezidan ap di konsa, se egzèsis demokratik. Non. Nou vin mache kont kidnaping, kont ensekirite, e nou vin di tou aba diktati. Aprè mach sa, anpil militan te pran direksyon Channmas nan objektif pou kontinye mobilize pou mande Jovenel Moïse kite tèt palè a. Militan yo tou akize Jovenel Moïse kòmkwa li ta anvi enstale yon leta diktati anndan peyi a. Wòch ki t ap tire, gaz ki t ap bay te kreye yon gwo van panik sou tout Channmas la. Mete Jovenel Moïse deyò nan palè a epi enstale yon lòt gouvènman nan tèt peyi a, se youn nan pi gwo rèv militan sa yo ki di yo p ap antre toutan yo pa genyen batay la.